pral di Bondye mèsi, li menm ki merite tout remèsiman. Ou dwe desann nan pye l pou di, Senyè, m konsyan se ou menm ki fè m dòmi m leve. M konsyan se ou menm ki fè m soti m rantre. Timoun mwen yo al lekòl, mwen pa pran nouvèl, move nouvèl de yo. Senyè Dye, se ou menm ki fè sa. E wi, nou konnen ènmi an toujou ap fè plan de malè pou nou. Seyè, ou fè plan de pè. Èske w ap priye Bondye? Èske w dakò pou priye Bondye nan lè sa a? Èske w dakò pou di Bondye mèsi? Ou menm k ap kondwi machin nan lari an, ou ka mete machin nan yon bò, wi, nan lari an, si w pa twò prese. Pou di Bondye mèsi. N al pase 5 minit sèlman nan prezans Bondye. Pou n di l mèsi. Amèn. Pa anpil tan sa ap koute w. Amèn. Menm si m ta pase tout tan m, sa t ap okontrè pi bon pou mwen. Paske se pa pou san rezon salmis la ap di. Amèn. Oui, je voudrais passer toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour admirer son temple, pour contempler la magnificence de l'Éternel. Père, dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, vin kote.